Hello everybody, welcome to my channel. E mwen kontan retwouve w ankò yon fwa nan yon videyo nou pral pale jodi a. E nou vin pote yon ti konsèy pou fanm parèy mwen yo, kòman pou yo konnen lè yon gason renmen yo tout bon vre. Nou pral ba ou 5 bagay ki kapab fè w konnen lè yon nèg renmen w tout bon vre. Mèsi ou menm ki abòne nan chanèl la deja, e ou menm ki poko fè sa, mwen mande w al fè sa kounye a. E m ap kite nou avèk intro mwen an, m ap retounen talè. Premye bagay ki ka fè yon fi konnen lè yon nèg renmen l tout bon vre se pasyans. Depi lè w fenk kwaze avèk yon nèg, nèg la ap koutize w, si w wè nèg sa pa gen pasyans, ou pa menm bezwen reponn nèg sa, medam. Gon pwovèb ki di w, lè w gen pasyans ou wè tete foumi. Nou konnen nou menm fanm yo, nou vrèman kaprisyez, anpil nan nou kaprisyez. Nou gen dwa renmen yon nèg, epi nèg la ap koutize nou, e sitou kilti nou menm ayisyen, e gason pa renmen fi fasil. E menm tan tou, lè w twò kenbe tou, yo vin enpasyan. Pou w wè si w nèg renmen w vrèman, fòk ou pran di tan pou w sere sòbèbè. An dotre tèm, nou kapab di Jesika. Se lè sa w ap wè si nèg sa renmen w vrèman. Lè ke paran w ap ba w pwoblèm, paran w poko konnen nèg lan li pa asepte l pou ou, pou wè nèg sa pa gen pasyans pou li lite ansanm avè w jiskaske pou li fè paran an vin renmen l, nèg sa ou pa bezwen kontinye rete ansanm avèk li. Pasyans se youn nan bagay ki kapab fè w wè si nèg sa damou w. Si nèg sa se pa manje l vin manje pou li ale. E nou konnen gen de pafwa gason bezwen pou fi an ba li prèv. Gen fi ki konn ap di w, ki konn di, wi, y ap sere Jessica, yo p ap lage Jessica konsa. E mesye, e gen gason ki pa gen pasyans, ki mache, depi gason sa mache, se dèyè Jessica l te ye pou l te di, bonjou Jessica, epi pou li mare pakèt li pou l ale. Dezyèm bagay ki kapab fè w wè si yon nèg renmen w tout bon vre, se lè nèg la fè sakrifis pou ou. Ki jan de sakrifis? Nou p ap pale sakrifis tankou pou moun nan kraze, brize, tiye pou ou. Nou prale nan tèm pozitif. E nou konnen gen gason e ki close ansanm avèk manman yo ki se chouchou fanmi an. Sitou gason ki gen e manman, ki gason ki se sèl pitit manman. Sitou nan kilti nou ayisyen, nou toujou wè paran yo gen tandans ap chwazi fi pou pitit yo, y ap chwazi gason pou pitit yo tou. Men gen gason, paran yo te mèt kanpe an kwa. Yo di yo pa vle w pou li, nèg sa, l ap sakrifye vi l nan sans l ap prefere kite fanmi l pou l kapab vin viv ansanm avèk ou. Sa se sakrifis li ye. Paske nou konnen, anpil gason ki pè responsablite yo Ayiti, se gason, e se paske yo sou kont paran yo, yo pa endepandan vrèman. Jan kilti nou ye, jan sitiyasyon peyi nou ye. Se pa menm jan avèk aletranje la, e Ozetazini, depi timoun nan gen 18 an, li majè, li ka kite kay paran, li ka gen roommate, al abite avèk zanmi, ou konprann, sa se pa kilti nou. E nou konnen gen anpil gason ayisyen nou ki nan trantèn yo, ki still ka paran yo toujou. Paske se paran ki gen kay, se paran ki toujou ap travay, se paran ki ap ede yo. E yo vin, paran sa li menm, ki te pase mizè ap vann nan mache, ap fè nenpòt vye djòb, ap mande pou fè edikasyon pitit sa, epi ou wè ou nèg sa li menm vin damou yon fi ki pa nan menm ran sosyal ansanm avèk sa paran l ta vle l frekante, yo rejte l nan fanmi an poutèt ou menm. Sa se sakrifis. Sa se youn nan egzanp mwen pran. Ok? Sa gen sakrifis yon nèg fè pou ou, nèg sa renmen w vre. Nèg sa renmen w vre. Depi w wè ou gon nèg ki p ap fè sakrifis pou ou, nèg sa pa renmen w. Gon lòt sakrifis ankò m ap pran de kote pa fi an. Paran nèg lan gen dwa pa bay fi an pwoblèm, men paran fi an li menm, li bay fi an pwoblèm poutèt nèg lan. Nèg sa p ap kouri al pran yon lòt fi, l ap rete ansanm avèk ou, l ap konfwonte pwoblèm nan ansanm avèk ou, l ap chèche yon fason pou l aranje sa jiskaske pou l ka posede w. Nou rele sa sakrifis. Gon lòt sakrifis ankò, ou gen dwa wè nèg lan li menm, li pa menm gen mwayen, gwo mwayen ekonomik, e ou menm tou, you know, se de timoun pòv nou ye, epi ou wè nèg sa, nan sa paran l ba li, li pran l, li pataje l ansanm avèk ou. Rele sa sakrifis. Li pataje avè w, li fè sakrifis pou ou. Depi w wè w gon nèg ki pa fè jan de bagay sa yo, nèg sa, li pa renmen w tout bon vre. Li pa renmen w tout bon vre. Twazyèm bagay ki ka fè yon fi konnen si yon nèg renmen l tout bon vre, se lè fi a antre nan kontak seksyèl a nèg sa san pwotèj, epi lè l rive lakay li pou l pran telefòn li pou l di, alo cheri, m ansent. Epi pou wè, pou tande reyaksyon nèg sa, si l p ap tou rakwoche telefòn nan nan zòrèy ou, pou wè si nèg sa p ap tou chanje adrès li, pou wè si nèg sa p ap retire w nan lis zanmi li sou tout rezo sosyo a. E lè sa w ap wè si nèg sa renmen w tout bon vre. Lè w di nèg sa ou ansent, si nèg sa p ap kouri al di w al retire pitit la. Lè w di nèg sa ou ansent, pou nèg sa pa al di w, mwen menm, m pa konn bagay konsa non. E pa pou mwen w ansent. Se lè sa a, pou wè si nèg sa a p ap gentan akize w avèk yon lòt nèg ke w pa t menm annafè ansanm avèk li menm, pou wè si nan moman sa a, pou wè si nèg sa a renmen w tout bon vre. Si l ap pran responsablite l. La, si w wè nèg sa a di w cheri, lè w fè pitit la, E menm lè w ta pwopoze nèg sa pou al retire timoun nan, paske fi an li menm tou, li konn ansent epi li konn pè wi, li konn pa prepare, li poko prepare, fanmi l poko konnen, ou di mwens li poko marye, tou sa. Fi a konn gen desizyon an, li konn pran desizyon l pou l di, m ap retire timoun nan, epi pou wè nèg sa kanpe, pou l di w non, ou p ap retire l, nèg sa renmen w ti cheri. Kouzin, konnen nèg sa renmen w. Katriyèm bagay ki ka fè yon fi wè si yon nèg renmen l tout bon vre, se lè fi a malad. Pou wè si nèg sa ap pral wè w lè w kouche sou kabann lopital. Pou wè si nèg sa kapab bouyi yon ti te pou ou. Pou wè si nèg sa kapab ale nan Walgreens pou l al achte yon grenn pou ou oubyen yon medikaman kèlkonk. Se la a w ap wè nan maladi ou si nèg sa a renmen w, si ou pa gen sante pou wè pou ale nan danse, ale nan pwogram avèk nèg sa a pou wè si l ap toujou rete pou l pa al nan pwogram nan tou, pou l rete ansanm avè w, pou li sipòte w nan maladi an, pou li pran swen w. Se la w ap wè si nèg sa renmen w tout bon vre. Senkyèm e dènye bagay ki ka fè yon fi wè si yon nèg renmen l tout bon vre, se lè nèg sa pa ankonpanye fi an pou l pa, pou l wè si lòt fanm pa ba l tantasyon, si nèg sa pa pran tantasyon, pa kite lòt fanm ba l feeling pou li twonpe mennaj li. E lè sa, w ap wè, si nèg sa li menm, lè li nan baz, epi lòt mesye baz li yo ap pale de lòt fanm, oubyen y ap envite lòt fanm vini nan baz lan, epi pou wè li menm, pou l di non, m p ap asepte pale avèk lòt fanm, m p ap asepte fè kèlkelanswa pa anyen avèk e lòt fi an, si madanm mwen mwen wè. E lè sa n ap wè si nèg la renmen w tout bon vre. Pou nèg sa jwenn yon sòbèbè nan men l, nan pla men l, nan pla men l, pou l refize sòbèbè sa. Nèg sa renmen w tout bon vre wi, sister. Kouzin, ou mèt marye a nèg sa wi. Li renmen w tout bon vre. E ou menm ki marye avèk yon nèg konsa tou, pa divòse avèk li non. Paske nèg sa yo, yo ra deyò an. Pou nèg jwenn yon sòbèbè nan de pla men li, epi pou l kite l ale, nèg sa renmen w. Mes amours, nou pran fen avèk videyo a. Si nan nou men, si gen nan nou menm medam yo ki ap gade videyo a la, ki pa jwenn 5 bagay sa yo nan yon nèg, konnen nèg sa pa renmen w vrèman vre, ale reflechi avan ke ou ale pwofon avèk nèg sa, ok? E chèche konnen moun ou renmen, gen teste yo, pase yo nan tès pou ka konnen vrèman si moun sa renmen w tout bon vre. Pafwa nou kite lanmou an avegle nou, epi se lè nou fin ap pran kout ba, epi n ap kriye, n ap regrèt, n ap di si m te konnen, epi si m te konnen toujou dèyè. So, mwen espere 5 bagay sa yo ke mwen enimere nan videyo a kapab ede nou. Mèsi ou menm ki gade videyo a depi o kòmansman jiska lafen. Pa bliye pou kite yon ti like epi kòmante e abòne avèk chanèl lan, peze bouton ti klòch lan, eskize mwa, peze ti klòch lan a chak fwa mwen poste yon videyo pou kapab se ou menm ki wè l an premye. Merci mes amours, à la prochaine pou yon lòt videyo ankò. Ciao!